Medam e mesye, bonjou. Se yon plezi pou m avèk nou jodi a yon fwa de plis, aprè yon ti moman dabsans. Alò, m ap di nou byenvini nan Kapsil. Kapsil, se ribrik sa a ou konnen ki pèmèt avèk mwen ou konprann yon evènman kèlkonk an kèk minit. Alò, jodi a, n ap pral fè yon ti reflechi sou yon sijè ki ta kapab parèt banal pou, ta ka parèt banal, men ki pou otan pa banal e ki trè, trè enpòtan. Alò, nou ap eseye reflechi sou, bon, natirèlman, se yon konba ke tout moun ta dwe ap mennen, se yon kesyon pami kesyon ke ou ta dwe eseye jwenn repons pou yo. Alò, sa kesyon sa a ye jodi a, n ap mande nou, èske edike siperyè yo, moun ki fè de gwo etid yo nan gwo inivèsite ki koute byen chè, wè, èske yo pou otan siperyè, ne serait-ce que sur le plan intellectuel et pratique, a rès popilasyon an ki pa t genyen privilèj fè etid sa yo? Li enpòtan pou nou poze yon kesyon konsa, compte tenu de envestisman, si w vle, peyi, pafwa de peyi ki pa gen gwo gwo mwayen konsanti pou pèmèt de jèn, de moun al fè etid, wè, aletranje, o pri de gwo sakrifis pou peyi a, pou fanmi moun sa yo anpil fwa, oubyen pou Leta ki pèmèt yo ale. Alò, sa se yon kesyon ke nou ta dwe poze e ke nou kapab poze tou, paske nou nan òd sa, nan jan nou eseye apwoche l la, paske li klè ke le monde des éduqués supérieurs, donk, se, si w vle, yon mond de bons élèves yo ye, wè, yo se de moun yo triye sur le volet pou fè sa, e menm petèt ke, si w vle, se ta kapab menm yon byè de, ou de sistèm sosyal la, aktyèl la, si w vle, tri sosyal sa, paske lè yo fè tri a pou yo pran elèv ki parèt pi bon yo, pi kapab etidye yo, enben, yo kite rès yo. Donk, pa bliye, depi w ap chwazi, enben, nan chwazi, ap toujou genyen moun ou pa pran. Ou wè? Donk, sistèm edikatif la, si w vle, ki te konsevwa kòm yon machin ki ap fè emansipasyon, enben, li vin yon machin ki itilize pou yo triye e, si w vle, pou yo transfòme popilasyon jèn nan, donk, a yon sèten nivo, pou avni l, pou avni sosyal li, pou avni peyi a, eksetera. Pandan yo kreye tou yon ravin antre de kategori sa yo, kategori ke yo chwazi yo, ke yo triye a, kategori yo estime ki pa kapab fè wout la. Alò, sistèm edikatif la, donk, jan m di w la, se konsa l te ye o depa, li te la pou fè emansipasyon. Jodi a, nou gen yon pousantaj, alò, swivan peyi yo, nan peyi ke yo rele peyi oksidan, peyi rich yo, enben, ou jwenn 40 pousan de moun ki fè etid sa yo. E si w vle, nan peyi ki mwen rich, peyi nan sid yo, peyi ki pa gen gwo gwo mwayen yo, ou jwenn mwens de 5 pousan de peyi nan sid, enben, mwens de 5 pousan moun ki fè etid sa yo nan peyi sa yo, de etid siperyè. Alò, men mekanis edikatif la, enben, li vin yon machin, si w vle, pou fabrike klas sosyal k ap vin pou demen yo, les classes sociales du futur. Se donk yon machin ki la pou fabrike inegalite, an kèlke sòt. De ce fait, enben, sa vin yon sistèm ki jistifye inegalite a. Paske lè w fè yon tri, lè yon tri fèt pou yo chwazi sa ki pi bon yo, ant gimè, donk se an menm tan yon fòm de inegalite ki kreye, paske sa yo pa pran yo, ta vle di ke yo mwen bon. Wè, donk, alò, mwen pa di ke pa gen bon elèv, pa gen moun ki kapab etidye, ki kapab kale bèt yo pou yo rive osi lwen ke posib. M pa yon moun ki kapab plenyen nan sans sa a. E se pou sa tou mwen otorize tèt mwen fè travay m ap fè aswè a la. Men fòk nou admèt tou ke moun yo, yo, pou anpil nan yo, yo trè entelijan. Kit se sa ki chwazi nan tri a, kit se sa yo mete de kote yo. E si w vle, mekanis de tri sa a pa ledikasyon, se sa l ye. Ebyen, machin sosyal sa a ki ap fabrike tri sa a, enben, li abouti sandout a egzajere enòmeman nan enkonsyan kolektif la, wè. Donk, diferans sipoze ki genyen ant moun ki te triye yo, ki al fè gwo etid siperyè yo, ak moun ki pa t seleksyone yo, ki rete ki pa fè gwo etid siperyè yo. Sa pral abouti tou, ofinal, ofèt ke se kontpwodiktif, nou kapab di l, paske tri edikatif sa ki patikilyèman fèt apati de inivèsite, enben, li pa fèt sèlman sou kritè de entelijans. Non, se pa inikman sou baz entelijans li fèt. Enben, tri sa a fèt tou, anpil fwa, sou kritè de lobeyisans. Paske, piske n ap viv nan yon mond de konkou, fòk ou al nan yon konkou, fò w genyen, fò w pi bon pase lòt moun ki sou kote w la. Fòk pandan w ap konpoze, si moun nan eseye fè yon kout zye nan fèy pa w la, ou kouvri l pou l pa wè sa w ap mete a, pou w ka pase, si gen yon plas pou pran l sou li. Donk, lè se nan konkou l ye, enben, kote fòk ou parèt le pli pafè posib, enben, nou konnen sa, pou pafè, enben, fòk ou lis. Pou pafè, fòk pa gen asperite, fòk pa gen ti bit sou li, fò l swa. Pou pafè, e pa la menm, fòk ou trè obeyisan, trè, trè fasil pou kouche, trè fasil pou aksepte. Donk, pou pafè, pou gen konkou sa a, le pli souvan, fòk ou pa panse. Paske moun ki pral bay nòt yo, se de moun ki deja gen piyon si ri, pwofesè sa yo, se de moun ki gen tèks yo, gen tèz pa yo, gen pwopozisyon pa yo. Donk, si ou vle pase nan konkou a, gen de moun fò w site, moun ki nan komite de tèz ou wè, donk, patwon, donk, ou oblije site de moun konsa, e natirèlman, an menm tan, ou oblije pa kapab vrèman remete yo an kesyon. Tout moun k ap tande m la sonje ki valè mizè Cheikh Anta Diop te pase avèk premye tèz li. Donk, pa gen pèsonn bon l te ka jwenn pou te monte yon komite de tèz. Donk, pou konprann nan ki nivo kesyon an ye, lè ou vle panse an deyò de baliz, an deyò de santye bati. Se pa yon bagay ki toujou fasil. Alò, tout sistèm de definisyon elit la e de edikasyon siperyè a, enben, li anndan alafwa entelijans, jan n ap pale a, e nan soumisyon kòm kritè de tri. E nou kwè ke soumisyon an bokou plis enpòtan nan kritè de tri yo ke entelijans. Nou ap wè sa pi devan. E ofinal, kisa nou genyen kòm klas siperyè? E n a wè li, n a kapab evalye yo nou menm. Èske nou gen yon klas siperyè ki kolektivman remakab pa travay li fè e pa entelijans li? Sa ki ta parèt pa fin twò evidan lè w ap konsidere rezilta ki gen nan mond lan, rezilta ki gen nan peyi pa w, anndan peyi pa nou ann Ayiti e ayè. Pran pa egzanp, ki moun ki ta oze dekri klas siperyè ayisyèn nan kòm yon klas ki siperyèman entelijant? Kiyès moun bon ki ta oze dekri moun ki fè etid siperyè yo kòm de moun ki siperyèman entelijan vre ann Ayiti? E poutan, se prèske tous, tout, fanm kou gason, de bon elèv ki pase nan meyè lekòl ki te gen, kit se nan Pòtoprens, kit se nan Okap, kit se nan Jeremi, kit se nan Okay, nan Jakmèl, pou m rete la sèlman. E answit ki fè inivèsite yo swa ann Ayiti oubyen nan ann Oksidan, ki retounen ann Ayiti. Al pote kole oubyen gen k pa retounen tou. Kiyès ki pral pran, pa egzanp, o serye yon diplome siperyè ayisyen, kit li te fè etid li yo ann Ayiti, kit se aletranje, Etazini, Frans, Kanada e ayè? E kiyès k ap pran l o serye lè n ap gade peyi l, lè peyi l la pa rive sitire tèt li e pran tèt li an men depi 30 dènyè ane yo, 35 dènyè ane yo, si nou kenbe kont ke li te gen dwa pa t posib pandan diktati. Alò ke sou diktati a, bon, nou konnen te gen yon fòm de stabilite fòse, wè, donk, ki te pèmèt yon moso lapè, kèk ti bout pwogrè, Men depi Jimmy Carter avèk demokrasi l la, ki pa egziste nan okenn peyi, te debake ann Ayiti, enben sa te vin yon teren, Ayiti te vin tounen yon teren pou eksperimante tout envansyon sosyal, politik e ideyolojik posib e imajinab. Anplis, Ayiti se pa sèl peyi ki nan sitiyasyon sa a, nan sitiyasyon pòs gè fwad sa a. Ta kapab site anpil lòt, Irak, Lalibi, Lasiri, bon, Kiba te la avan nou, le Venezuela, de peyi ki viktim de kesyon sa a. Fò yo vin mete demokrasi pou ou e, natirèlman, pou yo demokrasi a se eleksyon a tou lè pri, menm si peyi a kraze, sa pa enterese yo, demokrasi, demokrasi, demokrasi. Alò, kiyès ki ta oze tou, paske fò nou pa rete ann Ayiti sèlman, kiyès ki pral pran elit establishment ann Oksidan an, lè m di Oksidan, m ap pale de Etazini, Linyon Ewopeyèn, tout peyi d'Ewòp yo k ladan l, Ostrali, Nouvèl Zelann, UK, se Wayòm Ini epi Japon. Kiyès k ap vrèman oze pran establishment sa a o serye, ki abouti o tèm de jesyon yo a des baisses de niveau de vie pou popilasyon lakay yo, e ki di ke se nòmal, ki twouve ke se nòmal. E kiyès k ap pran yo pou de moun ki siperyèman entelijan? Kòman nou kapab rete san n pa poze de kesyon sou wòl teworisyen, sou wòl chèchè ann ekonomi Ozetazini, patikilyèman tenan de lekòl de Chicago yo, sou kriz subprimes la, ki te pwovoke crash nou konnen an, crash finansye 2008 la? Kiyès ki pral kontinye kwè ke peyi ann Oksidan yo toujou genyen meyè inivèsite apre ke dirijan yo te twonpe yo a se pwen sou kapasite reyèl de ekonomi de yon lòt pwisans, selon yo menm, ki te fasil pou yo detwi l pa de sanksyon, oubyen jis si yo mete l deyò nan sistèm SWIFT la, paske selon yo menm li te dispoze de yon PIB ki ekivalan a PIB Espay, donk se pa yon bagay ki enpòtan, y ap kraze l tankou yon foumi nenpòt lè yo vle fè sa. Kiyès k ap kontinye kwè ke gen de bon inivèsitè k ap reflechi? Paske pa bliye, wòl inivèsite a, èske se pa antwot mennen de rechèch nan tout domèn, pèmèt a sosyete a e a dirijan ki anndan sosyete a dispoze de bòn enfòmasyon pou kapab tire avantaj de tout sikonstans o pwofi de peyi a. E se pou sa, wi, yon peyi pa kapab konte sou resòtisan inivèsite yon lòt peyi pou l devlope li menm, pou l pran wout pwogrè li menm, pou l striktire li menm. Chak peyi dwe kreye e dispoze de pwòp inivèsite pa l, si l vle gen yon fòm dotonomi, si l vle rive monte fas a lòt peyi yo. Pa koute okenn moun ki vle fè w kwè ke y ap sot nan peyi etranje, kòm yo te etidye nan peyi etranje, yo gen bèl papye, y ap vin ranje peyi Dayiti. Non, yo pa kapab. Yo ta fè l deja depi 86. Depi 86, gen anpil teknokrat ki toujou pase nan pouvwa, kit kòm dirijan, kit kòm tout kalite minis, etsetera, konsiltan, ensiltan et autres. Se paske sa pa posib. Sa pa posib. E moun ki etidye nan peyi etranje kapab chita avèk moun ki etidye ann Ayiti pou yo pwodui yon plan ansanm, pou yo eseye jwenn de bagay, men remèt peyi bay moun ki vini, se lave men siye atè. Dayè, y ap mennen nou kote w wè yo mennen nou, e soti de 86 a jodi a. Sa fò nou admèt li. Gen tò pa nou anndan l tou. Se pa inikman politisyen ki kraze peyi a. Moun k al lekòl yo kraze peyi a tou. Kit se moun bò k al lekòl nan peyi etranje, kit se moun bò k te ret lekòl nan peyi Dayiti. Donk, d'où nesesite pou nou gen yon inivèsite, pou nou kreye yon inivèsite ki kòmanse reflechi sou pwoblematik peyi Dayiti yo e gade kouman n kapab soti tèt peyi a anba dlo. Alò, se sa ki eksplike sandout, jan m sot di l la, jiska jodi a, soti depi 86, 7 fevriye 86, enkapasite diplome resòtisan yo, de peyi etranje yo, ki te nan dyaspora, ki te etidye deyò, enkapasite yo pou yo oryante, kanalize, ede kanalize peyi pòs-divalieryen an vè yon nouvo rejim. Alò fòk nou di, pou n ret nan kontèks la, kad ki t ap viv anndan peyi a, sou Duvalier ki te pwofesè, kad e ot, enben, moun ki sot nan peyi etranje yo, dyaspora a, te gen anpil èn, wè, pou rejim nan e pou peyi a tou sandout, te delejitime yo, te denigre yo, e donk lè yo rantre ann Ayiti, pou, wè, paske yo te aksepte rete viv nan peyi Dayiti sou diktati. E nan menm tan an, yo kouri dèyè yo, men yo menm yo enkapab ni fè djòb la ke yo t ap fè, lòt yo t ap fè a, ni ranplase yo. Donk, pwofesè sa yo ke yo te akize de makout. Alò ke yo menm ki pa makout, ki retounen, ki te etidye aletranje, yo pa ka fè mye e yo pa ka pèmèt peyi a jwenn moun ki kapab fè mye. Donk, lè n ap poze pwoblematik kesyon lekòl la konsa, èske l pa ta bon pou nou ta kòmanse mande tèt nou, èske l pa ta posib ke Loksidan kòmanse pa remèt an kesyon tout yon ta de choz, antwòt rezilta edikasyon an tèl ke l pratike lakay li? Nou menm tou, tèl ke edikasyon pratike lakay nou. Ki edikasyon pou ki pèp, ki edikasyon pou ki fiti, pou ki sosyete? Tout moun k ap tande m la konnen trè byen ke lè w gen pou rezoud yon pwoblèm matematik oubyen fizik, lè w gen pou rezoud yon pwoblèm kèlkonk ou nan yon sal de klas, enben, solisyon pwoblèm nan toujou byen kache anndan pwoblèm nan. Il sifi ke w konn fòmil yo, ou te nan klas la, ou te swiv kou yo, ou te fè pratik sou kèk lòt nimewo pou rezoud pwoblèm nan, paske li kache anndan l e pa gen de solisyon. Gen yon grenn solisyon, w ap fin pa jwenn li si w te konnen l. Alòske dèke w sot nan lari a, nan reyalite a, pwoblèm nan lè l poze, enben, li gen diferant manyè ou kapab apwoche l. Se pa yon sèl manyè. E solisyon an pa toujou anndan l, e pa toujou gen yon sèl solisyon. Donk, nou gen, jan m di a la, yon lekòl ki totalman dekonekte de la reyalite. Donk, lekòl sa a ki refize aksepte epi travay sou reyèl la, èske se yon lekòl ki koresponn toujou a sosyete jodi a? Alò, tout kesyon an, se la l ye, kont teni de rezilta ke w ap gade atravè lemond e lakay pa nou, e kont teni de analiz ke nou sot fè la, menm si l te brèv e trè siksent, e w de pwennvi pa w tou pandan w ap tande m nan. Apwopo de moun ki fè etid sa yo, apwopo de moun ki fè deplasman sa yo, apwopo de jan lakay nou n ap eseye mete an plas yon edikasyon. Èske l pa lè pou ta mande w, èske moun ki fè dè etid siperyè yo, èske yo pou otan vrèman siperyè a moun ki pa fè etid ditou? Èske moun ki, èske diplome siperyè yo vrèman pi entelijan ke moun ki pa t gen chans fè sa yo? Donk, se la grann kesyon e natirèlman, se yon gwo envestisman ki fèt a chak fwa ou gen yon moun ki pral gen pou etidye. Ayiti se youn nan peyi, si w vle, pami peyi ki pa gen gwo gwo mwayen yo, pami peyi ki apovri yo, ki pèmèt plis pitit fè etid deyò oubyen anndan peyi a. Kontrèman a peyi bò isit kote nou ye a, enben ann Ayiti, fòmasyon an, edikasyon an, si w vle, inivèsite a ankò gratis. Wè, donk, gen de moun k medsen nan peyi Dayiti, enben, ki pa t ap janm ka medsen bò isi. Si se te nan peyi Etazini. E tout kalite lòt metye yo, istoryen dar, enjenyè, eksetera. Donk, se konprann ki valè efò peyi Dayiti fè, ki valè sakrifis li fè pou l pèmèt yon ti gwoup moun rive trè trè lwen pandan l gen yon gwo majorite moun ki pa ka menm fè mwatye wout. M espere w te pase yon bon moman avè mwen e tire yon maksimòm de pwofi de sa n di a. M vle w al reflechi sou tèm sa a. Epi, randevou a kase pou la pli pwochèn. Si w te renmen ribrik sa a, pa bliye apiye sou klòch de notifikasyon an, like li, epi pataje l avèk lòt moun pou plis moun posib kapab pwofite de li menm tou. Tchaw, babay. Kenbe la.